men salè nèg ap travay avè m. Men m pa gen kòb non, m p ap ka peye w maten an. Mentnan, yo, legliz la ta dwe maten an inifye yo nan sa k rele l'amour de Christ. M ta renmen gade pasaj sa ansanm avèk ou. Se Galat chapitre 4. Ann fè yon ti gade ansanm avèk mwen. Ann nou fè yon ti ale. Galat chapitre 5, vèsè 7. Galat 5, vèsè 7. N ap kòmanse nan vèsè 7 la. Ok. Vous courriez bien, qui vous arrêtez pour vous empêcher d'obéir a kisa w wè? A kisa nou wè? Ebyen, maten an, refòm ke m vin pale de li a, se laverite. Ou wè laverite? Pa gen kenn moun ki ka anpeche laverite fè sifas. Menm si w ta vle sere l, l ap fè sifas non. Egzanp m pral ba w. Èske lè yon fi ansent, vant li kòmanse grandi, ki kote l mete pitit la? Kote pitit la parèt? Devan ou dèyè? M t ap renmen l parèt dèyè. M t ap renmen l parèt dèyè. Ou pa ka anpeche verite. Ou pa ka bare verite. Si w pa ka bare verite, ou pa ka bare levanjil la. Pè Bondye avè nou. Lè pou levanjil la preche, menm si w fè sa w vle kontre li, ou p ap ka bare l, paske se laverite. Si an 31 oktòb 1517, gen yon sèl grenn moun ki kanpe pou leve kanpe kont lenjistis, M gen anpil moun avèk mwen maten an, nou ka leve kanpe kont pinisyon, kont lenjistis y ap fè pèp ayisyen an. Se pou nou leve kanpe kont enjistis y ap fè nou. Se pou nou leve kanpe kont abi ke y ap fè nou. Se pou nou leve kanpe kont ensekirite. Se pou nou leve kanpe kont enfrastrikti. Se pou nou leve kanpe kont lamizè. Se pou nou leve kanpe kont mache nwa k ap fèt nan peyi a. Se pa paske n kretyen pou nou rete de bwa kwaze. Se pou nou leve kanpe. Legliz la dwe kanpe debou. Legliz la dwe antre nan sa k ap pase a, paske nou poko nan syèl, nou sou tè a toujou. Si yon grenn moun ka leve kanpe kont legliz katolik, nou anpil pou n ini vwa nou ansanm pou n di nou bouke atò. Ou pa santi w bouke? Ou pa santi w fatige? Menm pale legliz pa ka pale kounye a tèlman nou sibi de lenjistis. Yon moun ki fèt an 80, yon moun ki fèt an 96, 80, timoun yo jwe nenpòt kote e yo rantre nenpòt lè. 25 desanm, moun ki fèt nan ane sa yo, yo ka fè tout nwit lan deyò. Men kounye a depi 7 è, ou gen dout pou antre lakay ou paske n ap sibi de lenjistis. Nou pa gen sekirite, nou pa viv tankou moun, kòmsi tout sa w bezwen se yon liks. E Okap? Menm dlo w bezwen pou benyen, w achte l. Nou dakò nan fason ke n ap viv. Nou aksepte monn lan jan nou resevwa l la. Kretyen yo, jodi a, nou dwe refòme tèt nou pou di nou bouke kont sa y ap fè nou kòm kretyen, nou bouke kont sa y ap fè nou kòm pèp. E menm kan Bondye ap pale pou nou, fò n leve kanpe. On bann nan nou, men sa n ap tann, n ap tann Bondye vin sove peyi. M ta renmen wè Bondye desann vin sove peyi a. Paske pa pèsòn konsa, Bondye sove non. Bondye sove pran Izrayèl, li mete yon moun alatèt li. E lè Moyiz fatige, li ba yo Arawon, li ba yo Jozye. Jodi a nou anpil pou nou leve kanpe kont sa k ap soufri yo. E se pou nou kanpe pou n di nou pa ka dakò sa, paske mond pwotestan lan li anpil, legliz yo trè nonbrez. Fò nou leve kanpe e mete tèt nou ansanm pou n bay rezilta. Pa fè moun jan wè legliz la. Kounye a, m vle fè w konprann ke sa k fè n pa ka ale, se paske gen twòp divizyon. Sa k fè n pa ka ale, se paske twòp nèg ap debat pou pwòp tèt pa yo. Sa k fè n pa ka ale, tout nèg ap di se legliz an m ki pi bon, se asanble m ki gen pi gwo moun ladan li. Epi la, nou reye nan divizyon. Frè m ak sè m yo, si n ap pale de refòm maten an, se pou n bay siyal, pou n di ke se swa katye a te gen 30 legliz, men tout legliz yo pou Bondye. Lapè Bondye avè w. Tout legliz kretyèn. Yo ta dwe, se pa nèg k ap chache pouvwa ni popilarite non, yo ta dwe met tèt yo ansanm pou m di, lòske Ayiti te soufri an 1503, an 1503, la traite des Noirs fèt sur des cales bateaux. E vwayaj la kòmanse 3 out 1492 pou yo planifye vwayaj la. 3 out 1492, yo planifye vwayaj la. Nèg yo pral soti ann Espay pou yo rive ann Ayiti, e wout ke yo pakouri yo, se te de long distans. Men yonn nan bagay ke yo pa konnen, menm si jodi a Bondye poko mete yon moun nan tèt peyi a ki se kretyen, Bondye gen yon plan pou Ayiti. Men ou konn sa nou di? Ou konn sa nou di? Kretyen pa nan politik. Ò, kretyen pa ka fè politik. Men se pou peyi a kraze menm. Se pou yo kraze peyi a menm. Si kretyen pa ka fè politik, se pou peyi a koupe de bout menm. Si kretyen pa ka fè politik, se pou nou pa ka viv nan peyi a. Si kretyen pa ka fè politik, se pou pito antre li pa ka antre, paske nou pa dakò bay rezilta. Fò leve kanpe, fò n mache. An 1503, nèg yo pral fè yon komès, se la traite des Noirs. E yo pran nou Afrik. Poukisa yo pran nou an Afrik? Avèk de vye fizi. Yo bay de vye fizi k pa bon. Se depi lontan nou renmen bagay a moun. Se depi lontan nou renmen sèvitid. Depi lontan nou renmen fè tchoul. Depi lontan nou renmen sèvi. Kòmsi nou se de restavèk moun nou ye. Kretyen pa ka sèvi kòm restavèk. Èske w te konnen pou Ayiti libere, kretyen yo bezwen leve kanpe? Pou Ayiti soti kote li ye a, fò se yon kretyen. M pa pale de moun ki legliz, m pale de kretyen. Prezidan peyi a dwe yon kretyen. M pa pale de pastè, m pa pale de gwo nèg, gwo chapo, men se yon kretyen. Fò n gon palman, epi lansanm de palmantè blòk majoritè a, se majorite nan yo se kretyen pou yo ye. Paske moun k ap fè sa ki bon an, se pou gen krent pou Bondye. Se sa m vin pale maten an. Refòm nan se nan nou pou l fèt. E apati de 1510 yo, la traite des Noirs komès la kanpe. Komès la kanpe 1510. 1514, yo pwal mennen nan koloni an yon jeneral yo rele, yon prèt katolik ki rele Las Casas. E sa l fè an 1517, li di komès la bon. Komès la bon. Li al chache nwa yo an Afrik, retounen avè yo ankò. An 1517, yo vini avèk travay fòse yo. Men pa bliye, menm si Bondye pa vini maten, li pa vini midi, li pa vini lè dezè, twazè, menm sa minwi l ap parèt kanmenm. Lapè Bondye avè w. E di Bondye pa kite nou nan enpas kote n ye a depi n rekonesan anvè Bondye. E kounye a, an 1517, kòmès la la, nèg yo ap frape. Nou pral genyen out Bwa Kayiman, mesye yo leve kanpe, men yo mal fè bagay la. Yo mal fè bagay la paske lwa ki t ap inisye mouvman an se lwa pou bwè san. Men Bondye pa bezwen san nou, Bondye vle sèlman repantans nou. Lapè Bondye avè w. Bondye pa bezwen bwè san w ki la maten an. Bondye bezwen nou repanti e leve kanpe pou n al fè disip, pou n di Ayiti gen twòp tan l ap soufri. Lè kretyen yo gen twòp tan yo nan sèvitid, legliz la ap soufri si lontan. Ann leve kanpe. E te gen twa gran mouvman ki make epòk sa a. Premye mouvman an se peryòd literyèn nan. Premye mouvman an, e misye se nasyonalite misye, kisa l te ye menm? Se te yon Alman. E te genyen Bib la kounye a ki pral ekri nan plizyè lang, pa egzanp, lang alman lan e fransè. Toutalè, yo p ap sèlman rete la, mouvman sa a pral rann Bib la ekri an kreyòl. Frè m ak sè m yo, si w pa konn sa w ye, m bezwen di w se moun ke w ye. Si w pa konn sa w ye, ou se abitan latè, men ki gon kote w ap prale, ou poko rive. Se pou w travay pou w ale nan syèl la. Lapè Bondye avè w. Ebyen, si n rete la kòm zonbi, n ap zonbi nan syèl la tou. E sa fè, yon kretyen pa eklere, Bondye pa aksepte sa avè w. Paske kretyen an se yon èt eklere. Nou pa zonbi. Nou pa fatra. Se yon pèp ke Bondye konnen. Nou se yon sasèdòs wayal, yon nasyon sen, yon pèp beni. Nou beni tankou tout pèp. Ou pa wè kòmsi depi nou kite peyi a, nou tounen zonbi, la nou fè sa n vle, epi lòt kote nou pa kapab. Nou tounen zonbi. Li lè, li tan pou nou leve kanpe. Mwen di te genyen kat gran peryòd ki make moman an. Se te premye peryòd la, se Litherianisme ki mennen pa Martin Luther, e dezyèm nan se Kalvinis yo, k ap pral mennen pa Jean Calvin. E w ap pral wè jodi a ki sa m di. M se pastè, m kontante m sèlman pou m pale de Labib. Si Martin Luther te dakò pou l kanpe sèlman bò kote prèt yo, al manje manje prèt yo, nou pa t ap gen make sa, journée de la réforme. Ou kòm kretyen, se pou gen kouraj. Avèk bokou de souplesse. Ou tande sèvitè sot ap di sa. Konn sa k ap touye nou menm? Se paske lè n ap fèt, se lwa yo rele sou nou, yo pa bay nou de parole d'amour. Ou wè nan kay la, timoun nan wè se kout pwen, se kalòt. Kounye a, ou pa gen sajès ase pou w pale ak moun e pou w leve kanpe. Leve kanpe pa di se kraze brize m pral fè, men leve kanpe di m ap revandike dwa m. Èske w pa gen dwa maten an? Èske nou chak ki la pa gen dwa? Menm jan m gen dè devwa, m gen dwa m tou. Fò m viv alèz. Si m bezwen kote diri, fò m gen mwayen pou m achte diri a. Men nou dakò pou n viv nan salte. Nou dakò pou n viv nan mizè. Nou pito kòmsi ap plenyen manman dyaspora. Nou pito ap plenyen pou moun voye yon 5 dola ameriken ba nou olye ke nou reklame dwa nou kòm pèp. Li lè, li tan pou nou leve kanpe, pou n di n se pèp la. E si n gen yon bagay n ap goumen pou li sou latè, nou poko nan syèl. Pa gen moun k ap goumen pou syèl la sou latè. N ap goumen pou vi nou meyè isi a. E se pou men nou meyè vi. Si legliz la rete nan divizyon, legliz la pa gen bèl vi. Si legliz la rete kote moun pa vle wè moun, moun grangou nou p ap bay manje, w ap jete manje nan fatra, epi lòt la ap mouri ak grangou. N ap pale de refòm, ki refòm sa ye? Refòm nan se nan nou. Nou dwe refòme avan. E twazyèm mouvman an, se langlikanism an. Lè sa, moun k ap mennen mouvman sa, se te Henri VIII ki mennen mouvman sa. E Henri VIII, li te separe monn pwotestan de politik. Sa l di? Li di fò nou entwodui legliz la nan politik. Fò legliz la fè politik. Si legliz la fè politik kounye a, moun yo k ap dirije peyi a, se moun ki legliz yo ye, men de betiz yo p ap fè. Lapè Bondye avè w. Gen kèk nèg nou wè, yo ta pran lari a mal wi, men paske yo legliz gen bagay yo p ap ka fè. Si m te prezidan pou peyi a, yon pastè, yon kretyen, prezidan pou peyi a, menm jan pastè Tony Samson, lè l t antre nan palman, se linik nèg ki fè palman kado yon grenn bib, e jiska sètè, se sèl grenn bib sa palman posede. Ebyen kounye a, ou t ap wè non sèlman palman gen yon sèl grenn bib, ou t ap wè kretyen yo kounye a t ap gen yon bibliyotèk pou yo depoze dè tèz kretyen ladan li, e lè sa, ou t ap jwenn tout moun ap pè fè sa ki mal, paske kounye a se Bondye k ap reye. Lapè Bondye avè w. Kilè Bondye pral reye sou peyi Dayiti avèk lèzòm konvèti? Kilè peyi Dayiti pral chanje avèk nèg sa yo k ap bwè san? Kilè peyi Dayiti ap chanje pandan l ap rele lwa yo nan palman, pandan l ap jete jèn flè toupatou nan peyi a, plas piblik nou yo se gwo zonbi, se lwa ki nan yo toupatou, n ap fè enjistis, epi legliz la dakò pou moun ap zonbi nan peyi jis kounye a. Kote w chita, ou chita nan yon zonbi, kote w chita, ou chita nan yon bagay mò. Legliz la dakò yo pa leve kanpe. Li lè, li tan pou legliz la soufle yon lòt è, pou legliz la mennen yon lòt vi. Yon vi ki montre ke non sèlman m gen Bondye, Bondye m ap sèvi a, se pa Bondye pòv li ye, se pa yon Bondye mizè ke Bondye ye, se yon Bondye rich. E lè nou rive la yo, n ap fè plas pou tout moun viv alèz. Lè yon kretyen rive la yo, ou p ap nan mizè ankò, ou p ap nan soufrans ankò. Olye ke n ap rele Papa Desalin, men n ap rele Bondye pito. Lapè Bondye avè w. N ap rele bon. M wè kounya anpil nèg ap di Jovenel se papa nasyon an, Desalin se papa nasyon an. Nasyon gon sèl papa, li rele Letènèl, mezanmi. Pa gen moun ka pran legliz la. Legliz la gon sèl papa. E nasyon sa, ki se nasyon ayisyèn nan, nou gon sèl papa, li rele Bondye. Nou pa gen lòt papa ke n konnen. Men se pa sèl mwen ki pou ap di sa. Se pa sèl lòt la ki pou ap di sa. Nou dwe ap di, peyi pa nou an, s on sèl papa li genyen, se Letènèl. Avèk men pwisant li yo, bwa l etandi, li kanpe, li fè w soti anba yon sistèm yo rele sistèm esklavajis. Epi kounye a pou m kite nèg redui mwen, endui mwen nan esklavajis kounye a. Ou pa wè, lè m pale de esklavaj, se esklavaj despri. Wi, lespri nou konprann bagay kretyen pa ka fè. Sa kretyen pa ka fè a, kote w ye? Ò, kretyen an pa ka nan politik, kretyen an pa ka nan leve kanpe dèyè w. Ou p ap travay pou m leve kanpe dèyè w, ou p ap ban m rezilta. Se ki moun yo pa leve kote li? Se moun k ap travay, moun k ap fè sa ki byen. Yo pa bare verite, men depi bagay la pa bon, nou dwe leve kanpe pou n di sa pa bon. Frè m ak sè m yo, te gen yon nèg, yon fanmi uit, yon fanmi uit ki nan yon bato. Manman, papa, sis pitit ki nan bato. Rive nan lanmè a, bato a plonje. Malgre yo fè tout efò pou soti, gen sèt moun nan yo ki mouri. Epi, gen youn, se kankou li gen yon sovtaj. Tankou yon flòt anba pye li. E l kondui l yon kote k pa gen ni bèt sovaj, kote k pa gen moun, s on zile ki pa gen anyen ladan li. Sèlman fèy vèt ki la, e se la li rive. Lè misye rive la, epi li adapte li a zòn nan. Li dakò pou l viv jan li rive nan zòn nan. Enben, la l kòmanse manje fèy vèt, la l bwè dlo yo, epi ti zwazo menm ap vin pase jounen avèk li. Bèt yo kòmanse zanmi l, e lè l grangou kounye a, li itilize bèt yo pou manje. On jou, misye fè yon bèl kabann nan raje a. Misye konstwi yon ti kay. Epi yon sware, fredi bare misye, misye sanble yon boukan dife, epi l ap chofe. Dòmi pran misye. Pandan misye ap dòmi, bò minui, dezè yo, kay la pran dife. Lè misye leve, li enève ak Bondye. Li di, pou jan m sèvi w, pou kote m soti avè w, gade kote m ye, san fanmi, san espwa. Mwen reziye mwen pou m viv la. Ou dakò kay la brile? Bon, m separe avè w. M lave men avè w. Pandan misye ap fè move san konsa, misye chita la ap reflechi. Misye wè yon bato parèt kote l ye a. Epi misye di, Kòman nou fè konnen m la? Epi kapitèn nan di, Non. Kalite dife sa m wè a, m wè s on moun ki di vin sove w. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w. Kalite dife sa m wè s on moun ki sanble l ki di vin pote m se. Bondye la pou pote w sekou nan sa w ye a tande. Ou sèlman bezwen leve kanpe. Ou sèlman bezwen fè siy ke w dakò pou leve kanpe, epi Bondye ap vin ba w lebra pou kanpe. Èske legliz la dakò ke m la atè a? Bondye ap vin leve w. Si w wè w pa ka leve, gon moun k ap leve w. Men fò w fè siy ke m vle leve kanpe. E kounye a, kapitèn nan di misye, Ann ale. Misye retounen nan peyi li, al rekòmanse vi li. Frè m ak sè m yo, Bondye vle nou rekòmanse. Men se pa moun k ap vin fè l pou nou. Se nou k ap vin fè l. Nou pa bezwen 1803 ankò. A pral genyen fèt k ap pral fèt Okap. Nou pa bezwen mouvman sa yo. Nou sèlman bezwen mouvman kretyen yo. Lapè Bondye avè w. Nou sèlman bezwen mouvman kretyen yo. Bondye di m pou m di w maten an, li tande rèl nou, li tande kri kè nou. Sispann kwè nan moun, men kwè nan Bondye. Lapè Bondye avè w legliz sa. Bondye gon plan pou chak pitit li. E lè l ap vini, on ne se moque pas de Dieu. On récoltera ce qu'on Lapè nou plante, n ap rekòlte lapè. pè. Men si vre nou dè delivrans, n ap chèche delivrans, ann simen pou Lespri Bondye kapab anvayi lavi nou.